man, mi di. Sa w gen? Matant! Matant! Oh, manman pa la, Rosie pa la, paran pa la, ebyen kote y ale? Kòman i fè boule la? Bon, ou menm k al montre l fè bagay la i boule. E ou menm, kòman ou fè boule la? Se sa k wè m te di sè m t ap vin a manchèt mwen. Si m te vin a manchèt mwen. Ki bò w t ap vin a manchèt ou a, nan ki kay? Bonjou jènjan, kay silvouplè. Yeah, MC Zo vibe my nigga. Si yo pou mwen. Konbyen sa yo mande? Epi mwen m konnen pitit ou li te ye madanm. Pitit mwen? Wè m ka fout ti makak konsa, w wè pitit la? Ou wè ti pitit mwen an? Ji. Ou tande sa m di a ou menm? Non. Ou pa tande sa m di a? M ka fè w tande. M pa ka fè w tande? Frè, si m pa voye w ale, mwen k ap koz lanmò w. Paske m wè w se yon timoun ki pèvès. Oh, Julie. Kòman w ye? Kòman sa va rive? Bonswa jenòm. Bonswa demwazèl. Julie kote w jwenn jenòm sa a? Ban m di w yon ti koze demwazèl. Gade eta w. Kounye a w fin kwape devan yon moun wè m ap. Ki moun konnen m pèch? Ban mwen Gina ti manman m pèch. M jwenn li asoutyen. Ou pa plen la kalòt? Pa bay kalòt ou plen mantyèl. Si yo pou mwen m ale. Sa k ap mande pou mwen yo si w wè yo di yo m ale. Yo pou ke imilye m al chache lavi m lòt kote. Yo di m p ap janm anyen, sa m fè pa bon pou yo. M lage pwojè m bay God la, desten m nan men l li ye. M di yo m ale, tout sa k t ap met pyèj pou devye m di se pa vre. Cuts, my baby. Yeah, MC Zo vibe my nigga. Si yo pou mwen m ale. Sa k ap mande pou mwen yo si w wè yo di yo m ale. Yo pou ke imilye m al chache lavi m lòt kote. Yo di m p ap janm anyen, sa m fè pa bon. Ou pitit kon bò tè. Ban mwen. Ou konèt M Sizo? Mwen konèt M Sizo. Zanmi Kerry? Wi, zanmi Kerry. Ok, mwen rive bò M Sizo a pitit. Ban m di w jwenn. Frape! Yo pa janm ouvè. Frape! Yo pa janm ouvè. Kòman ou fè frape yo pa ouvè? Si ou ouvè pòt la, ki moun konnen m pèch? Ban mwen. Gina ti manman m pèch. M jwenn li asoutyen. Ou pa plen la kalòt? Pa bay kalòt ou plen mantyèl. Wi ma chérie. E demwazèl sa kounya w ap parèt? Kounya m ap parèt poukisa? Ou te jwenn kèk ti nèg nan lari a? An palan de sa, yo te gen randevou la avan tout sou moun. Ebyen si w wè sa se mwen ki te gen randevou e pa ou tande. Antouka pitit kòm ou te gen zen pou mwen m kòmanse vide zen sou ou. Oh se ti tèt zen m te kòmanse bay la wi. Kòmanse cheri. Jezi, tann dat m nan levanjil m ap chèche nanm ki pèdi. Kounya se sa Julie fè m, m pèdi nanm Julie a nèt. Se vre, sa Julie di m nan se vre, m gen 20 tan, m poko janm jwenn yon moun ki kanpe m nan lari di m li renmen m. Yo di Jezi Kris mache avèk bourik, li mache, genlè li mache avèk bourik vre. Jezi Kris pa mache vit menm. Vwala. Bib, apati jodi a, m depoze l. Si nanm ti sè m nan pa ka pèdi, tann dat m nan levanjil, m pa ka, nanm ti sè m nan pèdi nèt. Fò m depoze Bib la. Jezi, di yon mo pou mwen non. W ap kite m chite nèt? W ap kite m pèdi levanjil? Ban m chanje koulè pou m pran lari a. Hey, mennaj ou sa gen sou li. M santi sa. E m santi kè m ap kraze. Piga w vin, piga kò w vin rete la non pitit. Wouch, pa menm gen dlo la. Vin bay zen an pitit. Ou konn Gina? Ou si ou konn Gina? M kwaze a Gina. De ki Gina? De zorat, de Gina Mata? Sa k tou kout la. Ou wè kiyès la wi? M jwenn Gina nan chanm anba kè. M pa ba l ti. Sa w fè? Souflete manzè. Konbyen kalòt ou bay? An palan de sa, Ban mwen. M chita konsa epi kè m kase vap, m di jodi an fò m wè sa k gen kay M. Sizo. M ap rele l, m rele l, telefòn li sone, san repons, m di ebyen oke, pa gen pwoblèm. La menm cheri m foure yon pantalon sou mwen, m al lakay li. Pandan m ap parèt nan pòt lan, se konsa m wè yon demwazèl ap soti avèk yon soutyen. An palan, genlè se li menm ki di Se li menm menm, sa tout se mete deyò wi. Antouka pitit, m p ap ba w manti, m kenbe l nan mi an, m etrangle l, m byen peze l. Manzè gen, li p ap fè sa nan vi l ankò. Gina sa soti pe m pès li a si l vire non. Kisa w mete ankò? Mwen premye fwa m jwenn se An palan de sa, ou se zanmi Dieudonné. Dieudonné gen twòp fanm. M konseye w, ba l konsèy pou l viv avèk yon sèl moun. Ou wè Dieudonné sa, ou wè Dieudonné sa lè yo bay konsèy li pran l? Paske mwen menm m p ap ba w manti. Pou M. Sizo, m ap touye, m ap krache. Antouka medam, m p ap ka ret anpil. M ale cheri. Antouka m tèlman renmen ti tèt zen an. Depi w wè gen ti tèt zen yo pitit, pa, gade, pa ezite. M ap toujou rele w sa. Men ou fè m fè twòp tan dat sa. Oh dat sa. Pou te gen yon moun ansanm avè w dat sa. Sa m pa renmen avè w la wi. Menm si te gen yon moun avè m, se ou m te bezwen. Antouka pitit, pa fache cheri. Antouka medam, ann ale. Ann ale. Ou lage jima mwen atè epi Monchè, ki wè wè la? Oh, sa w ap mande m la? Dat sa ou voye nou, sa n ap fè toujou? E pa make se Mwen, mwen bèl timoun distrè non, ban m ala monchè. M pa gen se m ka fè ti nèg la menm jan avè w non. Li deja menm jan avè m. Kòman li deja menm jan avè w la? W ap ka gate l non. Yo, n ale papa. Antouka m ap vini. Avan tou demwazèl, kòman w ye? Mwen rele Julie, e ou menm? Non pa m se Nicole. Avan tou, m te konn dòmi pou jodi a menaj. Ou ka di m li? Vle di jis mwen. Ou menm menm? Mwen m kwè m ap pase chita. Ou pa gen telefòn? Non, m pa gen non. Èske m ka achte youn pou tou? Sa pa pwoblèm non. Dakò, m ka toujou nimewo w la? Men se mwen ki pou ta rele w. Ok, dakò. Kèt mesye. Ti gason pa menm rekonèt li menm li gentan Gade misye byen sanble avèk yon bòs. M ap manje l tou kri. Ou wè dat nou voye metye ou pa janm tounen pitit. Timoun sa yo ap banm boul nan kay la. Voye fatra ale manman. Voye fatra ale? Gen lè w byen pa renmen fatra. Non. Sa fatra fè w? Anyen. Fatra pa fè w anyen? Jan li visye, gen lè lè m bèy met manje nan bouch li, manje tout rès manje yo. Non. Li pa fè w anyen? Kèt. Bondye, m tèlman abitye a bib la, men m santi m toujou fò m al avè l. Ou kwè sa? Bon, yo m ap tann yo vini. Sa w met nan tèt ou la pitit? Ey, kon nou nan fè diskisyon nou la, mwen bay kofre an nan nou. Paske ou menm m bwa 30 dola pou achte yon ti kèch ou vin ak 3 grenn ji. Kot monnen an? M wè nou fin a 3 ji, nou poko banm monnen. Misye manje akra avè li, yo a Ou menm ti visye, ou k manje akra? Non. Ou k manje akra? Non. Mani Sa pou n fè bagay sa yo, nou pran Ibrahim. Mezanmi, matant, e pa bourik m te m ka bann. Vin flanke w la, e pa de bourik m ap pale w la kounya. Meli, Meli, woy. Meli, matant. Vin kanpe la. Meli. Avanse sou mwen. Meli. Sa m te voye w achte? M bourik m te ka bann matant. E pa sa m mande w, sa m te voye w achte? On switi. On switi? Li di konsa m pa konn anyen pran lajan nan men m pa vle ba li lajan. Kòman w fè sòt konsa ou menm? Kòman w fè egare konsa? E pa t ou m te bay kòb la? Si w konnen lè w te vini m t ap kofe w wè l ap fè sa w te fè. Vin pran bagay ou a. Vin pran kote w mete l la. Vin pran kote w mete l la. Vin kanpe la m poko fin ansanm avè w non. Fò w bay misye yon bagay. Wè ou sot ti visye m ap voye w ale. Wè ti vizit la sot di pou m voye w ale pou pitanm nan sot di pou m voye w ale m ap voye w ale. M pa prale mwen. Mwen se mwen nou mèt bwè toule 3 jou paske m pa bezwen w ankò. Mèsi, matant, ban m bo. Ki moun w ap vin bo a? Ou toujou gon sòt pa sòsyè w ap vin bo mwen, m ap vin bo. Ban m. Gad jan l bèl. Non, mèsi. Kote w la? Sòti m ap sòti. Ah, pou ton bagay pou mwen, ou kòmanse nan stil mwen wi, men. Nan stil ou. Waw. Ou kòmanse nan stil mwen wi. Ou pa wè w fè m kite levanjil la vre? Mwen k fè w kite kyèt men. Poto bagay mwen wi sè m. Dakò sè m. Sa w gon fè figi w fennen konsa? Lè ou fin fè bagay ou toujou ap pran pòz. Wi. Sa pou konnen ji yo sou ou konsa, ou tou sal menm men ou pa benyen w ji yo kole yo sou ou. Bay bit la yon nan ji yo mwen silvouplè. Bay bit la yon nan ji yo. Mwen bon, bon mwen. Wè matant. An men se ji w. Wi, mwen m pap bwè. Bon pou sa w fè met ji yo nan chanm nan. Bon, te di m bwè. M te di w bwè yo, tout deja pou kole ba yo, kounya lave m bay lave w ak klowòks. Men yonn manke tonbe mezanmi. Men yonn manke tonbe. Anben efase w devan m nan non. M ba efas. Demaske w devan m nan! Non, m ba mas. Anben w ap bat mwen? Wi. Men yo vin rele yon moun la. Ay gade paske w konnen se djòb ou sa. Gad fè figi ti nèg la mesye. On limyè wi. Bonswa sè Zene. Kòman w ye? Bonswa, kòman w ye? Mwen byen, mwen byen. Rosie, tann yon chèz pou mwen tanpri. Sa se Bonswa. Mèsi. Yon chèz. Mèsi, se vre. M pa t kwaze w sou plas la dènyèman, yon demwazèl? Wi, ke kwaze m ak yon demwazèl. E aprè sa, ou toujou vin la, ou vin lonje kò w la? Poukisa w di m vin la m lonje kò m? Paske m kwaze w yon demwazèl, m ap preche, ou menm ou fokis sou demwazèl la, ou pa menm okipe de sa m ap di a, ou menm a demwazèl la, nou kouri dèyè m devan nou an. Lè ou wè m pa t pale ansanm avè w la, se paske m t ansanm avèk lòt sè a. M pa vle sè a wè sa m ap andire nan fwaye m ki fè m pa t pale wi. Ah bon, men se depi lontan ou konnen mwen menm m pa janm tolere avè afè Jezi w la. Bon, enben ou gen de chwa. Se swa ou ban m kay la pou m rete ak Jezi, avèk bebe, ou si ou di mwens ou fè lòt chwa ou aksepte Jezi. Men poko, kay sa a menm menm menm, se ou menm ak Jezi ki te fè li, mwen menm ki te fè kay mwen. Bon, Jezi te pase pa ou, men se Jezi ki ban m kay mwen. Ebyen, antoulèka, ou gen rezon w pou w ka revandike di sa w vle. Men sèl sa mwen menm m konnen, kay la se mwen menm ki te fè l. Ou menm ak Jezi ka chwazi mete m deyò ladan l ou prale, men m panse lè ni ou menm ni Jezi prale, ni nou pa prale avèk kay la. Egzakteman, m konnen m pa pral avè l, sa fè w prale kite l pou mwen ak Jezi a wi. Deyò w ap mete m? Li pwobab pou sòti al jwenn demwazèl la pou kite m la ak Jezi. M pa t ap fè diskisyon non. E ni m pa di w sa demwazèl la te ye m. M prale. W ap mete m deyò, m prale. Men pa bliye, m gon pitit fi k ap rete nan men m. W a vini lè m vin, lè m a tande pitit fi m nan gon bagay m a vini. Avèk sa m ap vin sou ou a, sa se te Jezi sou ou. Ou san pwoblèm pou w al ansanm avè l. Ou san pwoblèm pou w al ansanm avè l, dayè lè w al fè shopping tou wi. Manmi, pa mete l deyò, pa fè sa. Oh, kote pitit sa soti manmi, manmi pa mete l deyò, m pral moutre nou. Pa kriye bebe, pa kriye. E pa kò w ki prale, m ap pran, m ap voye kòb ou, m ap vini wè w. Pa nan bagay sa, m ap sèvi Bondye, m ap sèvi Bondye, epi mari la, mari la ka ou gen konbyen, men mwen silvouplè. Sa vle di nan kay pa m nan, malèt mwen t ap fèt la epi m pa konnen, pa vre? Bon m pa konnen mwen menm. Ebyen dakò. Pale, papi, pale, pale. Rete, chita, chita. Pa fè sa, pa fè sa, chita. Chita, chita. Rete avè manmi, manmi ap fè tout sa l gen pou l fè pou ou, dakò? Ebyen dakò. M ale tande. M ale. M ta swete pou pitit fi m sa w gen pou pran 5 katouch nan tèt ou. Dakò? Bon, ou poko konn konbyen m ap pran. Lavi ban m ti chans avèk moun, gade sa ki rive. M achte kay, m marye avèk moun nan, kounye a la rive mete m deyò. M t al lakay la men m pa t rele l. Gen konbyen jou nan wout. Fòk mwen ale wi, m ap fè l regrèt kanmenm. Mwen menm Dieudonné, m p ap regrèt epi l ap regrèt sa k pase. Sa m fè pa bon pou yo, m lage pwojè m bay God la. Desten m nan men m li ye. M di yo m ale, tout sa k t ap met pyèj pou devye m, m di se pa vre. Sa k met nan tèt yo m p ap rive. Nan jou malè m, m konnen gen k ap tann pou fete. An verite m pa pè yo paske lavi m nan men Bondye. Chak jou m wè, tout sa m fè anvi kont mwen. Tout mal ki gen pou pale m toujou wè se sou do mwen. Gen sa k plede pale, pale, yo di m p ap janm rive. Kritik yo p ap devye m, ak tout fòs m ap mete brenn.